Bonjou bonswa tout moun, jodi a yon lòt fwa ankò nou kontan paske nou jwenn ti okazyon sa a pou nou prezante yon nouvèl epizòd sou seri ti videyo n ap lage ki gen pou wè ansanm avèk aktivite chofè aplikasyon. Ebyen nan epizòd jodi a mesye dam nou pral kontinye avèk ti seri nou te kòmanse a kote nou t ap pale w de lokasyon machin. Lè w lwe machin, Pa bliye nan kontra yo ba l fè w siyen an, mèt machin nan gentan defann pozisyon l. Kounye a ret a ou menm nan lè w pral lwe machin nan, lè jou J a rive, pou w defann pozisyon pa w. Kòman w pral defann pozisyon w? Se atravè kesyon ke w ba l poze. Mwen menm, epòk m te kòmanse ap lwe machin, m te novis. Chak m rive devan machin nan, gen de bagay ki konn rive m. Se swa m twò kontan, m eksite, oubyen mwen strese. Lè konsa m gon lawouli tèt vire k pran m, gade m bliye tout sa m te vin regle, se lè m fin pran machin nan m rive lakay mwen se lè sa m ap sonje, men sa m te sipoze di, men sa m pat bagay. Kabrit fin pase, pa gen koze fè mibarye ankò. Kidonk ou menm, ou menm lè w pral lwe machin, keseswa pou fè Uber oubyen pou regle lòt aktivite w, pou w vire nan vil la, oubyen si w vin Brezil pa egzanp, ou bezwen fè touris lokal, ou lwe yon machin, ebyen gen kèk kesyon fondamantal ou sipoze poze, sipoze poze. Kidonk mesye dam, Men kesyon ou sipoze poze pou defann pozisyon w, pou defann enterè w. Premyèman, first of all, number one question, w ap mande moun yo konsa, w ap mande moun yo konsa, apati de ki moman, lè w fin remèt machin nan, y ap ba w kòb kosyon ke w te bay la. Kòb kosyon an, pou moun ki pa konnen l, se yon ti kòb yo mande w kòm depozit, kòm garanti. An ka ou, lè w fin remèt machin nan, yo ta estime ke gen yon bagay ki rive nan machin nan ke w pa deside ranje, ebyen y ap itilize kòb sa a pou yo ranje bagay la nan machin nan. Ebyen konsa tou, si w pa respekte kontra a, ou tou pèdi kòb kosyon an. Ebyen kòb sa a, ki revyen w de dwa, ou sipoze revandike l. Mande moun yo apati de ki moman y ap remèt ou lajan sa a. Gen kote k ap di w 25 jou, gen kote k ap di w 30 jou, gen kote k ap di w 35 jou, gen kote k ap di w 40, gen kote k ap di w 45. Pa egzanp, kote m lwe machin sa aktyèlman la a, yo remèt kòb kosyon an sou 45 jou. Ki pa pwoblèm, ki pa yon pwoblèm, m ka tann. Depi y ap remèt mwen kòb mwen, m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm sa ditou. Se kòb la ap remèt mwen. Ebyen, mesye dam, sa se premyè kesyon w sipoze poze. Yo sipoze montre w li nan kontra a tou. Di m ki kote l ekri nan kontra a la, silvouplè. Y ap montre w li, n ap remèt ou kòb kosyon an apre tèl dat. A kondisyon pou remèt, fò w remèt machin nan jan yo te ba w l lan. Oke? Dezyèm kesyon ou sipoze poze, kesyon a de volè, de volè, pa bliye de volè. E mande si machin nan ta an pàn. Ki sa pou fè? Pa bliye lè machin nan an pàn nan gen de posiblite, gen de bagay ki ka rive. Machin nan ka an pàn li ka woule, an di yon machin ki an pàn ki woule pa egzanp si machin nan gen pàn limyè, non, machin nan gen dwa gen ti pwoblèm statè, ou pouse l li pran, men si w etenn machin nan l ap mouri nan men w, sa machin nan ka woule. Ban di machin nan gen pwoblèm sa yo, li ka woule, ebyen mande yo ki kote pou mennen machin nan. Ki kote k ap di konsa non, mennen l nan baz. Mennen l nan baz nou epi nou menm n ap di w ki kote pou mennen machin nan. Sa se lè machin nan ka woule. Oubyen gen de moun ki ka di konsa, w ap ba nou lokalizasyon, e an fonksyon de lokalizasyon, n ap di w ki mekanisyen ki pi pre w, nou afilye avè li, epi ou menm w ap pot machin nan ba li. Se yon dezyèm posiblite. Dezyèm vòlè kesyon an, se si machin nan an pàn e li pa ka woule. Yon pàn klòtch, yon pàn anbreyaj, li pa ka, vitès pa ka antre, sa se yon pàn. Yon pàn start, machin nan pa ka start, li pa ka pran nan krank. Oubyen batri dichaj, batri a pa bon, machin nan pa ka woule. Yon lòt pàn ankò machin nan ka ba w ki pa ka woule, se, pa konnen, ba direksyon kase, ou pa jwenn fren. Sa se de pàn machin nan ka ba ou ki kapab koz li pa ka woule. Kidonk, mande moun yo kisa w ap fè lè konsa. Gen de kote k ap di konsa, e men gen yon nimewo espesyal, moun sa yo nou afilye avèk yo, 24 sou 24, 7 jou sou 7, depi w rele yo, y ap vin pran machin nan nan men w, yo konn ki kote pou y al depoze l. Si yo di w sa konsa, fine. Men si yo ta di w tou konsa, si yo ta di w tou, monchè nou afilye avèk bòs Mak oubyen bòs Lik, bòs Zefèn. Depi w rele bòs Zefèn la, l ap vin pran machin nan nan men w. Zanmi m, si yo di w sa konsa, mwen m t ap fè yon pa dèyè. Paske gen se de kote machin nan konn an pàn, frè m. Ou pa jwenn anpil sinyal. Ti kras sinyal ke w jwenn nan, ou pase bay lokalizasyon bay moun nan, lè w gade moun nan pa menm li mesaj. Si moun nan pa gon konpayi ki gen sekretè, ki kap pran apèl bay sa yo, paske le wikenn, le wikenn moun yo trè parese bò isit. Si w pa gon moun ki konsa, ki pou, ki pou, ki la espesyalman pou reponn apèl oubyen pou reponn mesaj lè machin yo an pàn, pou l voye remokè, ou voye lokalizasyon ba yo, epi yo voye remokè al remoke machin nan pou yo mennen l kote y ap mennen l lan, monchè, m t ap fè yon pa dèyè. Paske mwen m pa renmen bagay Anbarase m. Apre sa, chè ami, twazyèm kesyon fondamantal ke w sipoze poze, se mande moun yo konsa, konbyen tan pou machin nan fè imobil pou yo ba w yon diskont? Sa vle di kisa? Sa vle di, lè ou fin pran machin nan, sa vle di machin nan an pàn, li ka woule, ou mennen machin nan nan garaj. Si machin nan fè 6 èdtan, 7 èdtan, 8 èdtan, 9 èdtan, apati de konbyen tan pou machin nan rete nan garaj la, rete imobil, pou yo ba w diskont, paske machin nan anpeche w vakye ak okipasyon. Èske w la? Gen kote se 6 èdtan, gen kote se 8 èdtan, gen kote se 10 èdtan, gen kote se 12 èdtan. Mwen kote m lwe machin aktyèlman la, se 6 èdtan. Si machin nan fè 6 èdtan an pàn, swa kay mekanisyen, kay sesi, kay sela, y ap diskont, y ap ba w diskont. Ok? Yo gen dwa pa diskont tout jounen an pou ou, men yo gen dwa diskont demi jounen, twa ka jounen, etsetera. Sa, li fondamantal, li esansyèl pou ou menm, paske si machin nan an pàn, se pa fòt ou. Kòb la pa ka sot nan pòch ou, monchè. Yon machin nan pàn, ou p ap peye l ankò. Yo sipoze di w apati de konbyen tan pou machin nan fè kanpe, pou yo ba w diskont lan. Men, sa w sipoze konnen tou, mwen kote pa m, kote m ye a la, machin nan, kote m lwe machin nan, machin nan, si l fè 12 èdtan kanpe, si l fè 6, 8 èdtan kanpe, y ap ban m diskont. Ebyen, lè konsa, sa m fè, si m pral nan garaj, m bat m al bonè. Ok, yo konn ban m yon òd de sèvis, pa egzanp, m mennen machin nan nan baz, yo konstate pwoblèm nan, yo ban m yon òd de sèvis, yo di m al kay tèl mekanisyen. Mekanisyen sa ap jere m. Ebyen sa m fè, mwen ale pi bonè posib, dekwa pou si machin nan ta pran tan pou l ranje, pou l gentan pran 8 èdtan. Èske w la? Paske gen de pafwa, ou konn, si w pot machin nan aprè midi, ann di midi pase, de midi a 6 è, jeneralman 6 è, garaj fèmen isit, de midi a 6 è, bò 6 è, ou p ap jwenn diskont lan menn. Ou p ap jwenn diskont. Si yo met machin nan a 6 è, ou pèdi 6 èdtan, epi ou pa jwenn diskont lan. Ann di, w al pi bonè, w al pi bonè blòk 8 è, konprann? Pou w wè si w ta kapab jwenn diskont. Gon lè m te fè kenpòt 7 èdtan edmi kanpe. Yo pa ban m diskont lan non. Yo di m pa konplete lè a. Se kondisyon k bat kòk. Yo pa ban m diskont. Katriyèm e dènye kesyon fondamantal ou sipoze poze lè w al lwe machin, se mande moun yo konsa, si toutfwa, si toutfwa, machin nan pa ka ranje nan jou a, apati de konbyen tan y ap ba w yon machin de rezèv. Yo sipoze ba w yon machin de rezèv. Gen kote k ap di w, enben, si machin nan fè 2 jou kanpe, y ap ba w machin rezèv. Gen kote k ap di w si machin nan fè yon jou kanpe, y ap ba w machin rezèv. Gen kote k ap di w si machin nan fè 3 jou kanpe, y ap ba w machin rezèv. Yo sipoze di w sa. Epi mande pou yo montre w li nan kontra a. Pa pran pawòl, mande pou yo montre w li nan kontra a. Si machin nan ta kanpe apre 12 èdtan, y ap ba w machin de rezèv. Fò yo montre w li. Ann di w machin nan pann depi nan vandredi. Samdi, garaj isit pa tèlman fonksyone. Dimanch ou kanpe, ou pa travay. Lendi lè w rive, ou wè menm manyen ou poko manyen machin nan. Sa w ap fè, ou pral nan baz, w ap mande yon machin rezèv. Èske w la? W ap mande yon machin rezèv. Mwen sa te rive m deja, yo ban m yon machin de rezèv. Se machin sa w wè m ap kondwi aktyèlman la, se yon machin rezèv li ye. Epi yo tou ban mwen l kòm machin pou m woule. M swete w konprann. Si w pa konprann, al nan espas kòmantè a, poze m kesyon. Kanta pou nou menm, n ap kwaze nan yon lòt epizòd ki pi enteresan ke sa. Gade, epizòd n ap vini an pral pale de lokasyon machin toujou. Paske gen lòt ti bagay ou sipoze konnen. Ou sipoze konnen. Pafwa, si w al lwe machin yon kote, gen de kote w al lwe machin, pandan y ap fè demach pou siyen kontra a, si se yon ti kontra 2 paj, ou gen dwa li l rapid. Ou gentan fin li l, w ap wè tout sa k ladan l. Kote m lwe machin aktyèlman la, yo ba w yon kontra 8 paj. Lè w resi pase a, monchè m p ap ba w manti, ou p ap gen tan pou 8 paj, 8 paj. E pa bliye egzije yon kopi kontra. Ou fin siyen, fè yo ba w yon kopi pou mennen lakay ou, si w gen tan w a li l, si w pa gen tan tou, gade videyo nou yo, n ap di w tout sa ki esansyèl ou sipoze konnen ki nan kontra lokasyon machin. N ap kwaze nan epizòd ki pi enteresan ke sa. Tchaw! A la pwochèn!